Pil moun t ap mande m resèt sa, ebyen men li menm jodi a, nou pote l pou ou pou kout je nou nwa, anba zensèl nwa, tach nwa ki nan vizaj ou, e ou menm bò kwis ou nwa, e li retire mak pitit ki leve sou kote vant ou tou. Rete gade videyo sa pou kapab konnen kijan resèt sa fèt. Bonswa bonswa tout moun, sa k ap fèt se Doudoune Life. Kòman nou ye? Mwen kontan retwouve nou nan nouvo videyo sa. Avan menm mwen antre ladan l, m ap pran ti tan pou mwen remèsye nou chak ki abòne ak chanèl la pandan semèn nan. Ou menm k ap gade m lontan ki poko janm fè sa, kisa w ap tann? M ap envite w peze bouton wouj la abòne. Peze bouton notifikasyon a chak videyo m lage pou kapab jwenn li. Pa bliye kite yon like, kite yon kòmantè. Kòm dabitid, ban m kite w avèk intro a, n ap antre nan videyo an talè konsa. Resèt natirèl sa trè senp e l ap ede w avèk tout pwoblèm sa yo mwen sot site. Nou gen 2 tip de resèt nou pral ba ou. N ap ba w premye engredyan epi n ap ba w dezyèm nan. Premye bagay sa n ap sèvi, n ap sèvi avèk zonyon, pomad vazlin, epi sèl kwizin yo. Nou tout konn sèl, nou konn pomad vazlin epi zonyon. Men fason w ka fè preparasyon resèt natirèl sa. W ap pran yon zonyon, w ap lave l, retire po a sou li, w ap rache zonyon an byen rache. W ap pran yon kiyè vazlin, w ap mete nan yon ti bòl osi, w ap melanje vazlin nan. Aprè, w ap ajoute yon ti sèl fen ladan l, byen melanje yo ansanm. Pou l ba w yon rezilta ki trè fen, e si w pa ka rache zonyon an fen ase pou jwenn li, ou kapab pran yon ti graj, ou graje zonyon, ou pran l trè molas. E sa w ap fè avèk resèt sa lè w fin byen prepare l avèk tout engredyan yo. Aprè chak lè ou fin benyen, pran sèvyèt, make sure tout kò w siye trè byen. Pase l kote ou wè ki gen plis vètij yo, ki pi nwa yo, kit se kout je nou, tout sa nou sot site yo, pase remèd sa sou kote ou wè ki gen plis mak yo. Note byen, resèt sa li vrèman efikas. E si ou fè l avèk tout senserite w, ou fè l avèk tout kouraj ou, w ap jwenn rezilta. Pou anpil moun ki toujou ap di konsa ke, e si m al achte tèl bagay m fè l, m pa jwenn rezilta. Resèt natirèl la, si w poko eseye l, ou pa bezwen met panse sa nan tèt ou. Dabò, w ap eseye resèt natirèl la, epi l ap ede w. Li efikas anpil e l ap fè w genyen bèl po. Sa se premye resèt ke nou genyen pou ou. Dezyèm resèt ke nou genyen ki se remèd natirèl pou vètij, sa yo rele mak pitit yo. Lè ou menm ou konn ansent, rete w rete w wè mak pitit pouse nan epol ou, konsa tou gen gason k ap fè spò, mak pitit pouse ni nan zepol yo, ni nan dèyè pye yo oubyen nan vant yo, kèlkeswa kote li a mak pitit lan, li konn pa fè medam yo byen ni gason yo tou. Ou ka gen mak pitit si w ap pèdi pwa tou, si w te gwo, ou vin ap pèdi pwa, ou kapab genyen mak pitit. Konsa tou, si w ap vin gwosi, w ap pran pwa, ou kapab genyen mak pitit la. Konsa tou, si w ap pote yon bebe nan gwosès la, mak pitit kapab fofile sou kò w. Pou w konbat tout bagay sa yo, kisa w ap fè? W ap pran yon bout lalwa, lave l byen pwòp, kale l, epi pran glè a, bat li ak yon kiyè byen bat, fè l molas, pou l ka vin trè likid, epi mete l nan yon bokal ki pwòp. E pa bliye remèd sa fòk ou gen frijidè pou w konsève l. Mete l nan frijidè pou l pa gate, oubyen pa fè anpil si w pa genyen frijidè lakay ou. Fè yon ti kal jis pou 2 ou 3 jou, w a refè l ankò jiskaske w jwenn rezilta. Paske li p ap rete pou lontan, l ap gate nan men w, sitou lalwa a. Ou ka ajoute lwil zanmann andedan lalwa sa tou, l ap ede w anpil. Menm jan nou menm nou kapab blende zanmann nan, nou pran ji, nou pran lèt zanmann nan pou nou bwè, l ap ede w anpil, anpil. Lè w fin prepare dezyèm resèt mwen ba ou a, w ap mete l egzakteman kote ki gen mak pitit yo 2 fwa pa jou. Si w pa neglije, nan 3, 4, 5, 6 mwa, mezanmi, ou sipoze wè ki diferans ki genyen, gwosè mak pitit yo te ye, jan yo te parèt trè fonse, w ap wè yon ti jan parèt pal, w ap wè yo vrèman kòmanse ap ba w rezilta. Men fòk ou konsistant nan remèd natirèl lan, ok? Li gen dwa pran tan, men l ap pote bon rezilta pou ou. Gen anpil moun ki fè remèd la 2, 3, 4 jou, aprè sa, yo bay vag. Pa fè lèse pase sa. Si w bezwen bon rezilta, fòk ou travay, kenenpòt kote ou ye a. E ni kèlkeswa medikaman doktè w ap pran tou, yo di w pou pran l avèk lè, fòk ou manje tou, ebyen fòk ou pran swen tèt ou. Konsa tou, pataje videyo sa pou l pa rete pou ou sèl. Gen moun ki ap soufri avèk menm bagay sa yo, mak pitit sou kò yo. Kit se fi, kit se gason, ou mèt pataje videyo sa, voye ba yo. Paske mak pitit pa gen rapò ant gason oubyen fi. Tout moun kapab genyen l. Antouka, se la m ap mete fen avèk videyo a. Pa bliye, si w poko abòne avèk lòt chanèl mwen yo, si ou menm ou renmen aktyalite, m ap envite w ale sou chanèl Doudoune Black Haitian nan, ou p ap regrèt. E abòne avèk chanèl Pretty Doune Style lan tou. E si w still renmen aktyalite, m ap konseye w al abòne avèk lòt chanèl Team Doudoune nan tou. E bye, n ap wè nan yon lòt videyo.